Frè m avèk sè m dan le Senyè, mwen salye nou, mwen santi m kontan pou m avèk ou, pou m kapab ankouraje w atravè de la parole de Dieu. Donk, mwen pral pote yon ti konsèy pou ou. Pandan w jwenn li, tanpri, m ap di w, pataje l, kite yon like, abòne avèk paj la, paske meyè fason w ap kapab ede travay sa rive pi lwen. Donk, kisa m vle di w, zanmi m? E m ap di w yon grenn bagay, ou menm ki pako asèpte Jezi nan lavi w, fè sa, paske pa rete tan ankò. Kisa m vle di w, zanmi m? Ou menm ki panse w pa kamarad yon lòt, m ap di w yon grenn bagay, s on sèl bagay ki plis enpòtan nan lavi lòm, se ti souf la. Ou ka posede milyon, ou ka gen bèl kay, ou gen bèl machin, ou vwayaje nan lemond antye. Ou ka ale kote w vle, men depi w pa gen Jezi nan lavi w, tout bèl bagay ou genyen yo, yo pa itil ou anyen. E se sa k fè m ap di w, premye bagay ou bezwen, pran Jezi nan lavi w. Chèche prezans Bondye. Paske lè ou mouri, pou sa pa devni yon chagren pou ou. Paske ou konnen l deja. Ou tande pawòl Bondye, men anpil fwa w ap fè ridikil avè l. Genyen de chemen, se pòt jis la epi pòt lanfè a. Kiyès nan yo ou ta renmen chwazi? Wi. Zanmi m, gon kantik ki di, Olye pou m ta gen bèl antèman epi m mouri san Jezi, mare m, vlope m, antere m nan vinat la. Sa vle di, pito m mouri avèk Jezi nan lavi m, olye ke m gen pil richès, m ap viv epi lè m mouri nanm mwen pral nan lanfè. Sa vle di, ou ka gen lajan, ou ka posede sa w vle. Men depi w mouri san Jezi zanmi m, pa gen rechap pou ou. Se sa k fè m ap di w, asèpte Jezi nan lavi w pandan w gen ti souf la. Paske aprè lanmò, pa gen repantans. Se konsèy mwen pou ou zanmi m. Wi, asèpte Jezi. Paske tout moun ki mouri san Jezi yo, yo pral boule nan lanfè etènèl. Men ou menm ki mouri an Kris, ou va resisite o dènye jou. An nou fè lapè avèk Kris. An nou remèt Jezi lavi nou o dènye jou pou n pa regrèt. Wi, se zanmi w, ou te renmen konsèy la, tanpri n ap di w, pataje, like, abòne. Se zanmi w, kite yon like. Nou.